Bonjou pèp ayisyen, mwen rele Kevin Lee. E channel sa rele Golden Canopy Health Management. E channel sa mwen kreye l espesyalman pou pèp ayisyen an konprann kisa Medicare ye, ki opsyon nou genyen, e kijan Golden Canopy Health Management ka ede w lè w pral tounen 65 an Ozetazini. Jodi a, m ta renmen pale avèk pèp ayisyen de kijan yo ka kalifye pou Medicare lè yo pral tounen 65 an, lè youn nan nou k ap ede paran nou pou yo konprann ki plan, ki opsyon yo genyen. So, jodi a m ta renmen pale de kalifikasyon pou Medicare, kijan ou ka resevwa l, ki bagay ki enpòtan ou bezwen konprann, avèk diferan opsyon nou genyen kòm pèp ayisyen an ki pral tounen 65 an. So, premye bagay m ta renmen pale se kijan nou ka kalifye pou Medicare, konbyen l ap koute nou lè nou pral tounen 65 an pou Medicare, avèk kijan Golden Canopy, kijan nou ka ede w avèk siyen pou Medicare. Premye bagay ou bezwen konprann, pou kalifye pou Medicare Ozetazini, fò w gen 65 an oubyen pi gran aj, oubyen fò w citizen de Ozetazini. Se li menm, se jan sa ki pli fasil pou resevwa Medicare. Si w pa fèt Ozetazini, m konn plizyè nan nou pa fèt Ozetazini, si w pa fèt Ozetazini, ou gen lòt opsyon. Si w on rezidans de Ozetazini, fò w abite Ozetazini minimòm 5 an pou w ka kalifye pou Medicare. So, se de rezon sa yo, de opsyon sa yo, ou ka kalifye Ozetazini pou Medicare. Si w fèt Ozetazini, oubyen si ou gen rezidans ou, ou abite Ozetazini plis ke 5 an, oubyen ou gen 65 an oubyen ou pi gran, tout sa yo se yon bon nòt ou ka kalifye pou Medicare. Dezyèmman, se travay ou. Pou kalifye pou Medicare Ozetazini, fò w travay 10 an minimòm oubyen plis de 10 an. Paske si w pa travay 10 an, sa vle di ou poko peye ase de taks pou Medicare. Epi plizyè moun, plizyè Ameriken, lè yo resevwa Medicare, pati A a, yo pa peye pou li. Paske si w travay plis ke 10 an Ozetazini, ou peye ase taks. Sa vle di ou pa bezwen peye pou pati A a ankò lè w resevwa pati A nan Medicare. So, pou resevwa Medicare, si ou menm oubyen mari ou madanm ou travay plis ke 10 an Ozetazini, ou peye 10 an de taks, ou kalifye pou Medicare. Si ou pa travay plis ke 10 an Ozetazini, ou ka file pou Medicare si w pi gran ke 65 an, men fò w konprann w ap peye pou pati A a, w ap peye pou pati A a paske ou poko peye ase taks nan peyi a pou ka kalifye pou pati A a pou gratis. So, fò w travay 10 an, fò w peye taks ou Ozetazini pou 10 an, si w gen rezidans ou isi pou kalifye pou Medicare. Now, si w pa gen 65 an, gen yon jan pou kalifye pou Medicare osi. Si w gen yon dezabilite, epi ou gen asirans dezabilite pou plis ke 24 mwa, li pa bezwen konnen ki aj ou, ki laj ou ye, ou ka kalifye pou Medicare. Sa vle di si w gen yon timoun ki gen okenn dezabilite, ou pa bezwen konn laj timoun nan, depi yo resevwa social disability assurance, yo ka resevwa Medicare. So, sa se yon jan pou yon moun ki pa gen 65 an, yo ka resevwa èd yo avèk asirans yo. Yon lòt jan ankò, si yon moun gen yon bagay ki rele ALS, sa vle di si yo gen yon disease ki rele ALS, si w pa konprann kisa ALS ye, sa vle di ou pa genyen l, ou pa bezwen twonpe, ou kalifye pou Medicare. Si ou gen yon moun ki gen pwoblèm avèk kidney, si w bezwen. dialysis, si w bezwen yon kidney transplant, sa vle di ou kalifye pou Medicare imedyatman. So, si w gen moun nan fanmi w, si w gen paran nou, moun k ap ede paran nou, moun k ap ede fanmi nou, si w gen moun nan fanmi w ki gen pwoblèm avèk kidney yo, yo bezwen dialysis, yo travay plis ke 10 an Ozetazini, oubyen mari yo travay plis ke 10 an, yo pa bezwen konnen ki laj yo ye, yo mèt pi jèn ke 65 an, moun sa ap kalifye pou Medicare. So, li trè enpòtan pou konprann sa. So, ban m pale de konbyen l ap koute pou Medicare lè w pral tounen 65 an. So, la premye bagay nou konprann se pati A. Nòmalman, pati A, ou pa peye pou li si w travay plis ke 10 an, paske ou gentan peye pou li nan taks ou travay Ozetazini an. So, depi w travay Etazini plis ke 10 an, ou citizen oubyen ou gen rezidans ou, pati A pou ou, pati A se asirans pou lopital. L ap kouvri si w al nan lopital, oubyen si w bezwen al nan nursing home, si w bezwen al nan hospice, oubyen l ap kouvri enpe home health care, enpe nès pou vin lakay ou pou pran swen w, pati A ap kouvri yon pati de sa. So, men si w gen rezidans ou, ou fenk vin Etazini, sa vle di, si w gen 5 an, ou gen 60 an ou vin Etazini, kounye a ou bezwen aprann, ou bezwen travay, ou ka kalifye pou pati A, men ou bezwen konprann w ap peye pou pati A, paske ou poko gen ase de tan, ou poko peye ase pou resevwa pati A gratis. Kounye a, pati B a, se pati tout moun peye pou li. M pa bezwen konnen si w Etazini pou 30 an, pati A, li ka gratis pou ou si w travay plis ke 10 an, men pati B a, w ap peye pou li. Pati B a, se asirans pou medikal. Se avèk pati B a, ou ka al nan lopital, ou ka al wè doktè, men chak ane, pri w ap peye a, se gouvènman ki di ki pri a ye, se asirans konpayi ki di ki pri yo ye. Pou 2024, pou pati B a, w ap peye 164 dola pa mwa. Pou pati B. Chak ane, pri a moute, men pati B a, Medicare, se yon asirans pou ede w avèk sante w, men li trè enpòtan pou konprann, li pa gratis. Se Etazini nou ye. Ok? So, Medicare, li se yon asirans pou ede w avèk sante w, men li trè enpòtan, li pa gratis. Pati A, ou gentan peye pou li, paske ou travay plis ke 10 an Etazini. So, lè w tounen 65 an, y ap ba ou l, ou pa bezwen pou peye pou li. Men pati A sèlman, li bon pou lè w al nan lopital. Si w gen yon pwoblèm ou bezwen al nan emergency, pati A ap kouvri sa pou ou. Si w bezwen pati B a, pou wè doktè, pou wè lopital, pou al fè check-up ou, fò w gen pati B a, epi pati B a, nan 2024, kounye a, pandan m ap fè videyo sa, pati B a koute 164 dola pa mwa. Kounye a, ou gen pati C. Pati C, se Medicare Advantage. Sa vle di, yo pran pati A, yo pran pati B a, yo mele l ansanm. Apre sa, yo mete lòt epis ladan l, yo mete asirans pou zye, asirans pou dan, asirans pou zòrèy ou, ki trè enpòtan paske lè n ap vin plis nan laj, tout bagay sa a pral kòmanse, w ap bezwen al wè doktè pou sa. Sa m renmen avèk pati C a, paske pati C a, li ba w opsyon ou p ap jwenn nan pati B, ou p ap jwenn nan pati A. Lè w gen pati C a, Medicare Advantage, w ap resevwa asirans pou lopital, asirans pou medikal, asirans pou zye, pou dan, pou zòrèy, tout sa a yon sèl pakèt. Epi pakèt la koute w menm pri pou pati B a. Pati C a koute w menm pri, ane sa a, l ap koute w 164 dola pa mwa. Malerezman, sa ka yon ti jan pi chè, men paske nou 65 an, oubyen pi gran, nou gen lòt opsyon kòmsi Medicaid, avèk Social Security k ap ede nou peye pou Medicare. Pandan m ap kreye plis videyo pou nou, m ap fè nou konprann tout opsyon nou genyen kòm pèp ayisyen an pou nou gen asirans pou sante lè n ap tounen 65 an. And dènye pat la se pati 2. Pati 2 se asirans pou medikaman. Pati 2 se asirans prive. So, si w pa gen yon pati 2, ou bezwen yon plan prive pou peye yon lòt frè ankò pou gen pati 2 a. Se sa k fè ankò mwen reyèlman renmen pati C. M poko fin kreye tout videyo yo pou nou ka fè nou konprann egzakteman kisa pati A, B, C, D ye. Men lè w gen pati C a, tout opsyon alafwa. Ou konprann? Ou gen asirans pou lopital, ou gen asirans pou doktè, ou gen asirans pou medikaman. Tout bagay sa yo nan pati sa a, nan pati C a. Si w achte pati D a san pati C a, pri a ap diferan. Sa depan ki kalite preskripsyon ou bezwen, sa depan ki kalite plan ou ta renmen genyen. Se sa k fè mwen ta renmen ede nou siyen avèk Medicare paske se yon pwosès ki reyèlman konplike. M di nou deja, gen plis ke 3000 plan pou Medicare. Si ou ta renmen yon moun ede w sot nan Golden Canopy ki pale kreyòl, ki konprann kilti a, silvouplè rele nou. N ap ede w konprann tout opsyon ou genyen kòm yon moun ki pral tounen 65 an, avèk n ap moutre w diferan plan ki pi meyè pou ou, pou sa w bezwen, ki bò w ye nan sante w, ki bò w ye nan fizikalman w. Anplis, n ap ede w enskri pou Medicare ankò. So, silvouplè, rele nou nan Golden Canopy Health Management. Abòne videyo sa a. Chak semèn, m ap mete videyo deyò pou pèp ayisyen ka konprann opsyon yo, pou yo ka konprann kisa yo kalifye, kisa k pou yo, paske nou travay di Ozetazini, m pa ta vle nou kite anyen sou tab la. M ta renmen nou manje tout sa k pou nou. Mèsi dèske nou vin vizite Golden Canopy Health Management. Madi a jedi, m ap gen videyo chak semèn pou nou ka aprann nouvo enfòmasyon de Medicare. Silvouplè, m ta renmen ede nou enskri pou Medicare. M ta renmen ede nou konprann kisa Medicare ye. M ta renmen ede nou konprann opsyon nou pou Medicare. Pa pè rele m. Mèsi anpil. Epi, n a wè pwochèn fwa. Pase bòn jounen. Bye bye.